Etienne avèk madam Evelyne Midy ke jodi a n ap akeyi nan Solèy d'été. Evelyne, kijan w ye? Bon, mwen pa pi mal. M di tout timoun yo bonjou. Bonjou, madam Evelyne! Epi, ou konnen m renmen timoun anpil, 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 anpil. E se poutèt sa tou, mwen gen Jameson Etienne. Bon, tout moun rele l blan, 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 ou konnen, depi w gen koulè sa, se blan. Ok, men Jameson Etienne se yon timoun parèy nou, li genyen 16 an. Èske nou wè? Donk, li genyen yon kapasite lakay li, bon, m pa vrèman konnen se nan Bondye sa sòti. Ou di l nenpòt ki dat, li di w ki jou l ye. Èske w ka konprann sa? Hein? Si m poze w kesyon sa a la a, ki jou w fèt? M ka pa konnen ki jou a. Mwen menm m p ap konnen, men li menm l ap konn ki jou. Donk, se poutèt sa nou pral fè ti egzèsis la avè l. Alò, madam Evelyne, menm si ou di l dat ki pase lontan, menm si m di l dat ki pase, se poutèt sa mwen pote kalandriye 2020, 2022. Bon, petèt nou ka pa gentan fè li, men kanmenm, timoun yo pral ba li dat de nesans yo, epi l ap di yo kareman ki jou yo te fèt. Dakò? Donk, nou p ap dire twò lontan, m ap pral pase l mikwo a li menm pou l ka reponn timoun ki pral poze l kesyon. Jameson, kijan w ye? M pa pi mal. Pa pi mal. Jodi a nou kontan akeyi w nan Solèy d'été. Ou konn gad Solèy d'été, Jameson? Wi. Ou renmen Solèy d'été? Wi. Timoun, nan ki mwa nou fèt? 17 me 2005, ki jou l ye? Madi. Oh! Wi. Le 21 juin 2003. Samdi. Oh! Le 6 septembre 2004. Lendi. Se lendi vre? Le 30 août 2004. Lendi. Le 1er juin 2003. Dimanch. Donk, èske, Blan, èske se etidye ou etidye dat sa yo pa kè? Paske ou bay yo san ezite. Depi an 23 jen m konn sa. Depi? An 23 jen. Yon 23 jen. Men kijan w resevwa don sa? Èske se konsa w annik rete w wè w tonbe ap bay dat? M pa konn kijan m resevwa don sa non. Ou pa konn kijan. Madam Evelyne, se ou menm ki akonpanye Blan, se, èske Blan se avè w l ap viv tou? Non, Blan ap viv kay paran ni, men li chak jou lakay mwen. Men kisa paran yo di apwopo de Blan? Kijan yo menm yo eksplike don sa ke Blan genyen? Yo menm tou yo pa konnen. Se youn nan rezon ke mwen menm mwen bezwen vrèman ta renmen plase Blan nan yon kontèks kote l kapab mye evolye. Nou wè ke se pa anòmal li anòmal, men li se, m ka di se on surdoué. Wi, se on surdoué. Jisteman, m te fè yon sikològ wè l, se on surdoué. De tèl sòt ke isi vrèman pa gen des maisons où yo okipe yo de sa twòp tou. Donk, m ap chèche pou m kapab wè ki kote m te kapab plase l. Èske Blan al lekòl nòmalman? Men l ale lekòl, li pa ka rete paske li depase klas la. A chak fwa yo mete l nan yon klas, li depase klas la. Ah, menm si yo ta mete, ou di m Blan gen 16 an? 16 an. Menm si yo ta met Blan nan filo, l ap depase? Ah non, bon, m pa konnen. De tout fason. Etan done se yon surdoué. Se yon surdoué. Men m pa vrèman pa konnen. Men ki klas Blan ap fè la? Ah, Blan te fè katriyèm ane ou twazyèm ane fondamantal. Ok. Men li ka li. Blan ap gade l nan televizyon la dèyè a. Li li, li fè tout. Li fè tout bagay tankou yon timoun nòmal. Men wi. Donk, mwen menm m ta renmen fè yon ti tès. Ou di m ou vin a kalandriye. M ta renmen poze Blan kèk ti kesyon paske sa vrèman se ekstraòdinè. M pral verifye, hein, Blan. Èske w prè? M mèt ba w nenpòt dat. Wi. Menm si ane a poko rive, Wi. ou poko wè l, Wi. ou pa konn si w ap wè l. Non. Ou prè? Ok. Blan, ki jou 13 me ap ye 2020? Vandredi. Rete, Blan. 2000. 2020, wi, m di w. Mèkredi. Mèkredi, mèzaye. M poko fini, m poko fini. M ap pase, m ap pase nan yon lòt ane la. Yon lòt ane. Silans, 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 silans. Silans, silteplè. Kilè, ki jou 17 avril 2022? Dimanch. Dimanch. Dimanch Pak. Dimanch Pak ankò? Blan, on dènye kesyon. 29 fevriye 2022, ki jou l ye? Fevriye pa t pot 29. Wouch! Ok. M gen yon lòt kesyon. An fè silans. Blan. Ki jou 29 fevriye 2020? Samdi. Oh! Ou kwè Blan te di m fevriye pa pot 29? Enben, oh, oh. Donk, an 2020, fevriye ap pot 29 jou. Bon, kòm almanak sa se madam Evelyne ki vin avè l, m pral eseye al lòt ane mwen menm. Blan, 22 desanm 2030. Dimanch. Se konfime, Clown yo di m ke se dimanch. Blan, e ou menm ki jou w fèt? 13 fevriye 98. Konbyen? 13 fevriye 98. 30 fevriye? 13. 13 fevriye 98? Wi. Ki jou l te ye, Blan? Vandredi. Ah, ou konn sa. W ap konn sa.